Bonjou ou bonswa, sa depan de lè wap gade videyo sa. Non pa mwen se frè ou Boam Valcin. Jodi a nou vini avèk yon videyo pou ou ki se pi gwo viris ki genyen nan mond lan. Ah, ou etone si nap pale de pi gwo viris ki gen nan mond lan. Ou menm ki ta renmen konnen plis de viris sa, ou ta renmen konn ki kote l sòti, gad videyo a jiskaske l fini. Ok ann gade nan Jenèz chapitre 2 vèsè 16 pou n wè ki lòd Seyè a bay nonm lan. Seyè Bondye a bay nonm lan lòd sa, Ou mèt manje tout donn pye bwa ki nan jaden an. Men piga ou manje donn pye bwa ki fè moun konnen sa ki byen ak sa ki mal la. Paske jou ou manje l w ap mouri. La a nou remake Seyè a bay nonm lan lòd sa a. Li di, lejou ou manyen l oubyen ou manje l, w ap mouri. La se yon lòd ki bay. Ebyen, nou pral gade èske lòd Seyè a bay la, èske l respekte oubyen èske l pa respekte. Se ke mwen te kwè si l respekte lòd la, l ap resevwa sa k rele benediksyon. Men si lòd la pa respekte, li pral resevwa sa k rele madichon. 7, nou pral gade pou n wè egzakteman èske lòd la li respekte, èske lòd la tou li pa respekte. Ann swiv ansanm pou n wè si lòd la respekte. Jenèz chapitre 3. Sèpan se bèt ki te pi rize nan tout bèt raje Senyè a Bondye a te kreye. Li di fanm lan konsa, Èske Bondye te janm di piga ou manje donn tout pyebwa ki nan jaden an? Fanm lan reponn sèpan an, Nou gen dwa manje donn tout pyebwa ki nan jaden an, men kanta pou pyebwa ki nan mitan jaden an, Bondye di piga nou manje ladan l, piga nou manyen l menm, sinon n ap mouri. Lè sa a, sèpan an di fanm lan, Se pa vre, nou p ap mouri kras. Bondye di nou sa konsa, li konnen jou nou manje ladan l je nou va louvri, n a vin tankou Bondye, n a konn sa ki byen ak sa ki mal. Fanm lan gade, li wè jan pyebwa a te bèl, Jan fwi yo sanble yo te bon nan bouch, li santi li ta manje ladan l pou je l ka louvri. Li keyi kèk fwi, li manje, li pote bay mari l ki manje tou. Manje yo fin manje, je yo louvri, lè sa a, yo vin konnen yo toutouni. Yo pran kèk fèy fig frans, yo koud yo ansanm, yo te fè tanga mete sou yo. Jou sa a, solèy te fenk fin kouche. Lè nonm lan ak madanm li tande vwa Seyè Bondye a ki t ap pwomennen nan jaden an, y al kache nan mitan pyebwa ki nan jaden an pou Seyè a Bondye a pa wè yo. Men Seyè a Bondye a rele nonm lan, li di l, Kote ou ye? Nonm lan reponn li, Mwen tande vwa ou nan jaden an, mwen pè m al kache pou ou paske mwen toutouni. Senyè a Bondye a di l, Ki moun ki di ou te toutouni? Èske ou te manje fwi pyebwa a mwen te di ou pa manje a? Nonm lan reponn, Fanm ou te ban mwen an, se li menm ki ban mwen fwi a pyebwa a pou m manje, epi m manje l. Seyè a Bondye a mande fanm lan, Pouki ou fè sa? Fanm lan reponn li, Se pa mwen non, se sèpan an wi, ki pran tèt mwen, ki fè m manje l. Pinisyon moun. Seyè a Bondye a di sèpan an konsa, Poutèt sa ou fè a, ou madichonnen nan mitan tout bèt jaden ak tout bèt nan bwa a. W a rale sou vant, w a manje pousyè tè jouk ou mouri. Ou menm ak fanm lan, m ap fè nou lènmi yonn ak lòt. Pitit pitit pa l ak pitit pitit pa ou ap lènmi tou. Pitit pitit li a ap kraze tèt ou, epi ou menm, w ap mòde l nan talon pye l. Li di fanm lan, Lè w ap fè pitit, m ap fè ou soufri, ou vin pi rèd. W ap gen soufri anpil lè w ap akouche. W a toujou anvi mari ou, men se mari ou k ap va chèf ou. Apre sa, li di Adan, Ou koute pawòl madanm ou vre, ou manje fwi pyebwa a mwen te ba ou lòd pa manje a, poutèt sa ou fè a, m ap madichonnen tè a. W ap gen pou ou travay di toutan pou ou fè tè a bay sa ou bezwen pou viv. Tè a va kale tout kalite pikan ak pengwen ba ou. W a manje fèy ki soti nan raje. Se swè kouraj ou ki pou fè ou manje yon moso pen nan bouch ou, jouk lè w a tounen nan tè kote ou soti a. Paske ou se pousyè, ou gen pou ou tounen nan pousyè ankò. Oke, nou reyalize lòd Senyè Bondye a te bay nonm lan. Li di l ke lejou l manje fwi a, l ap mouri. Wi, nou wè dezobeyisans lòm nan, se li menm ki vin fè tout moun antre nan peche. E li di Adan, li di Èv se manman tout moun k ap viv sou tè a. Ebyen, atravè Èv, tout moun fèt nan peche paske l se manman nou. Ebyen, se sa k koz viris sa a li antre dan lemonn. Viris sa a ki se lepeche. Jodi a nou wè anpil moun ap kouri pou kowonaviris, yo p ap kouri pou peche. Anpil moun ap kouri pou yo pa mouri avèk maladi sa a, yo pa janm chèche prezans Bondye nan lavi yo. Jodi a m vin di w, pito ou pa kouri pou kowonaviris la, ou kouri pou peche. Se pi gwo viris ki gen nan mond lan. Pito ke ou pa pè kowonaviris la, men ou pè le peche. Pa gen moun ki pa pè moun. Tout moun ap kouri pou yon sèl bagay. E lè se m di w lanmò w ap kouri pou li jodi an, tout moun nèt gen pou pase pa lanmò. Nou wè sa Bondye di avèk Adan. Ou te fèt nan pousyè tè a, w ap retounen nan pousyè tè a. Mwen menm avè w, nou gen pou n pase menm kote a tou. Se l'une des raisons, konsèy mwen pou w jodi a, pa pè viris sa yo. Pa pè sida, li se yon viris. Pa pè kowonaviris. Kowonaviris kapab tiye kò a, men èske l kapab tiye nanm nan? Jodi a, pa pè ti epidemi sa yo, men pè Bondye, gen krent pou Bondye. Si nonm nan pa t dezobeyi Bondye, si l te gen krent pou Bondye, l te pè Bondye, nou pa t ap eritye viris sa a, nou pa t ap eritye peche sa yo jodi a k ap boulvèse lemonn. Ebyen, pa yon sèl moun ki se Adan, peche a antre nan mond lan. Ann al gade nan liv Women pou n wè kèk bagay plis toujou. Women 5, vèsè 12. Se poutèt yon sèl moun peche antre sou latè. Peche louvri pòt pou lanmò. Se konsa lanmò vin pou tout moun, paske tout moun fè peche. Nou wè, avèk yon sèl moun, peche a li antre nan mond lan. Avèk yon sèl moun, peche a li anglobe mond lan. Men gen yon sèl moun tou ki kapab domine le péché. Se moun sa ou bezwen pè jodi a. Se moun sa ou bezwen mache ansanm avè l, moun k ap domine le péché, moun ki gen pouvwa sou peche, moun ki gen pouvwa sou lanmò w ap kouri pou li a. Se li ou bezwen genyen, li se Jezi de Nazarèt. Ann al gade, nou te wè pa kiyès moun peche a te antre. Enben, ann al gade kiyès moun tou ki kapab elimine peche a. Ann gade nan liv Women, chapitre 5, le verset 17 a kontinye. Se vre wi, poutèt peche yon sèl moun, lanmò te domine akoz li menm sèlman, men gremesi yon sèl moun tou, Jezikri, nou jwenn plis toujou. Tout moun ki resevwa favè Bondye a an kantite tou, nou ki resevwa kado Bondye a lè li fè yo gras, yo gen pou yo viv pou yo domine akoz Kris. Donk, nou wè sa vrèman, avèk yon sèl moun, peche a antre, ki se Adan. Ebyen, avèk yon sèl moun tou, nou jwenn pouvwa pou n domine sou peche a, ki se Jezi Kris. Jodi a, se Jezi Kris ou bezwen genyen. Se pou Jezi Kris pou ta kouri. Paske kote w ye li wè w, kote w al kache li la. Men jodi a, nou pa kouri pou Jezi Kris. Jodi a, nou pa kouri pou le peche. Ou kapab mouri avèk kowonaviris, men ou gen lavi etènèl. Kapab se yon jijman. Men lèse m di w, si w kouri jodi a, w ap evite pou w pa pran nan kowonaviris, pandansetan w ap kontinye fè peche. A, viris la ap ogmante sou tèt ou. Si w ap kouri pou w pa mouri jodi a, epi w pa vle pran Kris, se malere, lè w mouri ki kote w prale? Fòk ou gen Kris. Fòk ou resevwa Kris pou domine sou viris sa. Li di moun ki resevwa favè yo, kado Bondye bay la ki se Jezi Kris la, depi w resevwa l, ou gen pou w viv ankò. Viv ankò sètadi aprè lamò. E ou menm k ap kouri jodi a pou w pa mouri avèk kowonaviris ki san Kris. Sa fè m santi la, menm lè ou pa ta mouri jodi a nan epidemi sa a, apre 5, 10, 15 an, ou gen pou mouri. Men lè ou mouri, ou pral pase yon move moman. W ap fè tout vi w, w ap malmennen nan yon dife, nan yon soufrans. Men lèse m di w, si w gen Jezi nan lavi w, menm lè se maladi kowonaviris ki te tiye w, lè w resisite ou p ap genyen l ankò, ou pral viv yon vi ki p ap janm fini. Jodi a m ap di w, se pou w pè moun ki ka detwi nanm nan, pa pè moun ki ka detwi kò a. Advèsè a li menm, ki se sèpan ki te antre nan fi a pou l dezobeyi Bondye, paske l konn sa k rezève pou li. Li konn kote l prale, se nòmal pou l ankouraje mesyedam yo pou yo ale menm kote ansanm avè l. Men mwen menm avè w jodi a ki ankò vivan, ann pa pè kowonaviris, ann pa pè sida. Bondye ka domine tout bagay sa yo. Ann chèche gen Jezi nan lavi nou pito. Lè n gen Jezi nan lavi nou, nou gen tout bagay, nou pa pè anyen. Kote n pase, n ap mache latèt wot. e se konsa n ap triyonfe sou tout epidemi sa yo nou tande nan mond lan. Ebyen jodi a ou bezwen konnen pi gwo viris la li se le peche. Pi gwo viris la se li menm nou dwe kouri pou li ki se le peche. E nou diw mèsi ou menm ki tap gade video sa. Kontinye Abòne avèk chanèl la, nou gen plis bagay nap pote pou ou toujou. Moun ki tap pale ansanm avèw la, se frè ou Boam Valcin. Ke Bondye kapab beniw.